vle soti ansanm avèk li. Tandiske m ap envesti nan ou, mwen avèk manman w. Pandan ke ou wè nou saj ansanm avèk eleman oubyen petèt ou ka wè nou saj ansanm avèk ou nan kenenpòt sikonstans, men pou sa tou ou sètoblije ou gon foli damou avèk li an menm tan. Oh! M pa te damou damou avè l non. Non, m konnen, m konnen ou son jèn, li son jèn. Li renmen w, ou renmen l, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men soti ki kote ou pral soti ansanm avèk li? Granp maten sa ou pral soti? Soti sa yo konn bay tèt chaje wi. Ou konn gen tout privilèj ou pou al rejwi epi poutan ou pèdi l pou yon ti kras bagay wi. Ou konn soti sa, ou konn kisa l ap mennen. Men e pa di m te ap soti avè l non. Jis mande w èske m ka soti ansanm avèk li. M pa dakò mwen menm, m poko dakò. Dakò? Ok, ok sa va. Mèsi. Mèsi. Epi, pale ansanm avèk eleman an, di m m gen bezwen. Se sa ke m te vin di ansanm avèk. Dakò, mèsi. Dakò. Paske chwa pa w la m respekte l wi. Se pa respekte m pa respekte chwa pa w la. Men senpleman, mwen vle tout bagay fèt lòd e disiplin. Mèsi. M ale. Kote w soti a? Oh, li tèlman fè kè m kontan. E nèg sa manmi di pou m kite a? Manmi pèdi yon fèy wi. Sendry. Mami. Kòman ou ye pitit mwen? M byen, ou bèl wi. Ok, mèsi pitit mwen. Sendry. Mami. M se granmoun, m gen dwa pou m fè sa m vle nan kay mwen. Ou tande sa m di w la? Wi, mami. Ou wè? Men m ap mete men w, men nan men w. Poukisa, Se li menm, kanpe, kanpe. Se li menm vle pou ou jodi a. M pa vle pyèsòn jèn gason antre andedan kay mwen an. Epi wè, pa azade w pou antre avèk pyès jèn gason andedan kay mwen an la. Koze Odyès sa w ap pale m Odyès, Odyès, ou pa ka kite nan repo a. Enben jodi a, m vle pou Odyès sa efase nan lespri w. Men moun sa w wè m ba ou a, m ba ou l nan men. M ba ou l nan men tanpri. Wè m pale w. Le jou ou m tande non Odyès sa nan bouch ou, m ap koupe yon zòrèy ou. Ebyen manmi ou deja koupe l lage men m non. Wi se moun sa m vle, m vle pou ou. Chita la pou pale ansanm avè m. Epi m ap vini. Bonswa. Sa w genyen? Ou ka fon jan pou w prete m ti tèt salon sa? M ap prete w li wi, aprè desizyon manman an, m ba w. Ou konn sa k pase? Lè m byen gade w, ou poko yon, kòman m te ka di sa, m pa wè nan ki kad m te ka mete w non. Pou ta tankou nèg mwen an, nèg vi m nan, futur mari m. Ou konn sa k pase? Soti! Sòti a gen pou l sòti wi. Jounen jodi a m ap deklare w ak fòs, apre fòs manmi w, ak kouraj mwen, m se fiti mari w. Moun ki te nan tèt ou a mwen, m se fiti madanm ou. Oh oh! di la, sa se pou ou. Sa se biznis pa w ou menm avè manmi. Fè kòmsi w t ap prete m la. Soti! M ap di w byen, wè kay isit lan jounen jodi a, m pa vin nan diskisyon avè w, manmi w vin prezante m anfas ou jodi a. Wè isit lan, m p ap ba w manti. Jounen jodi a, m ka vini, m pa sou manje, m p ap manje. Men, isit lan rele m pa m. M ap antre andan l nenpòt fason, nenpòt jan m vle. Kay la rete pa m. Apre lòd manmi w, ou ka pa dakò, men m konnen w gen pou w dakò kanmenm. Paske yon jou, ou gen pou chita la. Ebyen m rad yon epizòd. Jiska dat kameramann nan la l ap filme w kanmenm. Epizòd la toujou. Wi. Soti! Pou ou menm, apre desizyon manman w lan m gen dwa ou mèt fè m sa w vle. M p ap lage. M p ap lage. Paske m respekte manman w. Èske se konprann ou pa konprann sa m di w la? Whatever ou respekte manmi, se pa manmi ki pral fè vi ansanm avè w. Se mwen menm. Mwen pa renmen w. Nèg mwen renmen pa janm ka ranplase nèg ki nan vi mwen. Fiti madanm mwen. E m konte sou vi m, s on moun m ap genyen ak big bwa e m ap pote viktwa vè lavan. E m ap tou pwofite okazyon pou retire Dyeze nan lespri w, afè panse ak Dyeze a. E jounen jodi a w pral mete yon sèl moun nan espri w k ap gide espri w, l ap rele Wilson nan lespri. Mete nan memwa w, retire, efase tout bagay ki nan memwa w, mete Wilson an premye pozisyon. Epi mwen, m konnen m ap mete Sendly an premye pozisyon, pa gen pèsòn ki ka retire Sendly nan mwen menm. M panse ke sa se chwa manman w e se yon bagay m ka pa t okouran de li, ke m ta pral jwenn. Men jounen jodi a, sa Bondye sere pou yon moun, m panse ke lavalas pa ka pote l ale. Manman w te sere pou mwen e Bondye te sere pou mwen. M kwè relasyon sa a mwen menm avè w, n ap kontinye, n ap kenbe fèm. Dyeze p ap ka kraze relasyon mwen menm avè w. Se Kwa? Dyeze p ap ka kraze relasyon mwen menm. Ou p ap ka kraze relasyon mwen menm a Dyeze oubyen m te gon relasyon ansanm avè w? Gade yon zen. Dyeze gentan mouri nan fim nan. Plat. Sa e Wilson k ap kòmande. E menm nan fim ou pap gade Dyeze sa menm ou wè televizyon sa la pou ouvri yon lè panse lòt bagay wap gade menm Dyeze ou pap jwenn chans gade m panse se mwen kap gide si w wè Dyeze sa m pa di m pap vin desann valè misye non men m panse ke Dyeze sa ap tounen sou kòm se yon moun ki te baw yon ki te manje pitit ou se yon moun ou paka wè nan vi a e mwen menm wap al gade chemen mwen menm tout sa wap fè wè menm telefòn sa yon lè wap kouche konsa epi wap rele m sou apèl videyo map menm pote apèprè kiyès mwen ye tèlman wap anvi wèm tèlman wap anvi bere m. Jounen jodi ou ka pran tout chans pou fè sa w gen pou fè. Men demen si Dye ve, ou pral konn valè moun ki nan mond lan. Piga w gade m sou talan, sou tout bagay, men pa gade moun sou aparans, ou pa konnen fizik moun nan, ou pa konnen moun nan. Ou wè sa m di w la? Men moun mwen ye a, ou p ap janm ka detèmine. M panse ke lè mwen menm avè w fon nan relasyon, relasyon ap kòmanse mache, w a pral wè kiyès ki nan mond lan jodi a. Tann, tann. M ta swete w pran yon bi. E pa se yon ti komik ou ye? Tann, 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 tann. Ou mèt te di m, ou mèt te di m ougan, ou mèt te di m sa l ye. M kwè depi m renmen yon moun, m ka pa t pale avè w, men manman w fè chwa, m p ap janm dezobeyi manmi an, e m p ap janm kite manmi an wont pa pèsòn. M byen gade w wi. Ou wè sa m pral di w la? Fre, gade, fre tèt ou anndan l. Ou pa ka ranplase ti nèg sa. Bon, jis m pa gen pwoblèm ak foto a non. Ou wè foto sa ou gen pou efase l yon lè kanmenm. Pa arete mwen. Ebyen ou pap ka ranplase nèg sa. M byen kontan. Sa se moman pa Dyeze ki te rive, li t ap pwofite men jounen jodi a m panse sa pral eklate. Ou konn wè lè yon pay pran dife sa ap boule. Dyeze pap ka konn wè. Deyò! Deyò! Jounen jodi a, ou pap mete m non. Deyò! M pa ka fè fòs deyò jenn gason gade yon zen. Deyò! Oh Sendry, ki tout eskandal sa wap fè la avè? Manmi, ou pa konnen m gen mennaj? Ki mennaj sa w gen an? Kiyès ki mennaj ou? Men li, men mwen ba w kòm mennaj la wi. Sendry, mwen menm granmoun kay mwen, m pote moun moun sa ba ou, ou di m gen mennaj? Kiyès ki mennaj ou m mande w? Manmi Odyès. Manmi Odyès ok. Ebyen vin avèl nan kay mwen an la pou wè kisa kap pase w. Sa a la m ba ou l pou tout tan, pou tout letènite avèl pou fè pitit, pou marye, pou kreye fwaye w. M pa bezwen yon lòt bagay Odyès wap pale m nan la. Kiyès ki Odyès la? Sak te Odyès la? Manmi, ou konn yon. Men mwen sa a, ou wè se yon bon timoun li ye, Meni wap kenbe l nan men w, wap fè wout la avè l, men ki Odyès sa wap pale m nan? On bon moun Odyès wa te ye? On moun sa ye la? Manmi, Odyès sa. Manmi, Fon ti tande. Bon, okontrè m se granmoun, sa m di se sa. Pa ou pa gen pawòl pa diskisyon wap fè avè m. M se granmoun, m granmoun kay mwen, se mwen k manman w, mwen k papa w. Sa m di Sendy se sa. Mwen menm ki fè tout bagay pou ou, m peye lekòl pou ou, m fè edikasyon w. Sa m vle a se li k pou pase. Èske w tande? Sa m vle a se li k pou pase. Tout eskandal sa w ap fè a la, koupe l sèk pou mwen. Ou tande? Manmi ban m di w yon bagay. Ou pale, mwen tande w. Pa kont, m pa gen pwoblèm ansanm avè sa w di a. Men chwa a, m pa wè li yon obligasyon pou fè yon chwa pou mwen. Manmi, se pa ou k pral viv avè moun nan, se mwen k pral viv ansanm avè l. Sa m wè m ba ou a se li. Ou sa pa pile. Pran pye l devan pòt kay mwen an la. Si w wè sa manmi l ap rantre paske se li m vle. Li w vle? Ebyen se sa m vle. Odyans w ap rantre la. Epi m fini sa m di a, m se granmoun m fin pale. Men manmi chwa sa se chwa pa w oubyen se chwa pa m? Sa m di w la, bon m fout granmoun sa m di a, li fin pase vini. Vini m ba ou l la pou tout tan, pou fè vi w. W ap vin pale m odyans. Lè w di m odyans sa, gade, ou fè m nève. Ou fè m anvi ba w kèk kalòt nan bò figi.